Yes, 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 Ayiti, New York City, City, Boudoum City, on sèl bagay li ye, nou konn sa li ye, Trace Production, Trace Prods. Nou depi wè depi m pale pou on moun, nou konn sa li ye deja. Ay di ou pap fè sa k bon, m pa mache avè w, mwen m pa nan sousou a moun mwen menm, men m pa laj pou granmesi. Gade, m ap mande tout fanatik mwen yo, ann sipòte chanèl sa n ap gade an la, Trace Prods. Nou konn sa l ye deja. Abòne avèk yo, paske gen bagay serye k ap vini. Men m pa manti non. Biw! Bagay la, pawòl pale, pawòl konprann. Trace Production, sa se sit nou gen sou YouTube la. Nou gon nouvo feyton ki rele Gloria ki nan wout k ap vini. Zanmi pa m, pa rete lòt bagay pou fè, se abòne sou chèn nan epi aktive klòch notifikasyon an. Non pa m se Marco. Mwen se Liline madan Frantz, manman Gloria, pa bliye abòne sou chanèl la pou n pa rate oken epizòd. Mezanmi mezanmi sa se mwen menm mesye Frantz 2 ki pral bay anpil pwoblèm nan feyton sa pa bliye al abòne avèk paj Trace Product lan pou pa rate on grenn nan epizòd yo nap tann nou. Bonswa bonswa kòman nou ye mwen se Gloria pa bliye abòne a chanèl la pou nou pa rate oken epizòd.